Malerezman, Blue Jenny P antre lakay nou avèk yon move nouvèl. Ki move nouvèl? Yon direktè jeneral yon enprimri ann Ayiti te kite Ayiti ap antre an Repiblik Dominikèn pou vin fè acha. Li te akonpanye de madanm ni avèk yon bofrè l. Ebyen lè yo te rive sou wout nan yon zòn ki rele Okowa, kote yo te fè eskal pou yo te kapab manje bwè. Ebyen yo te pran machin yo aprè, yo te kontinye fè wout la. Touswit, yo te wè yon machin k ap swiv yo, men yo te chèche gen kontwòl machin sa k ap swiv yo a. Yo te gade, yo te wè se polisye dominiken ki te ladan l. Ebyen yo te kontinye fè wout la kè kal, puiske yo te wè se polis ki te nan machin nan. Ebyen, lè yo rive pi devan, machin sa ki te dèyè yo a pase devan l, yo double yo epi yo kwaze pa devan yo. Epi sa w tande a, yo rale zam sou yo epi yo rale yo nan machin pa yo a, yo boure yo nan machin pa yo e bouche je yo pati ansanm avèk yo. Yo pa gen kontwòl machin pa yo a anyen, ebyen yo ale avèk yo yon kote byen lwen. Kisa yo te bezwen? Ebyen yo kidnape moun sa yo a e sesi yo pran tout sa yo te pote, lajan, tout dokiman ke yo te genyen, yo pran tout e yo pran machin yo a. Ebyen anvan m rive pi lwen m pral fè nou tande vwa viktim nan k ap esplike kòman li soti nan twou lanmò. Ebyen m ap envite ou menm ki poko abòne avèk Blue Jenny P, silvouplè fè sa pou nou kounye a. E ou menm ki abòne deja, mèsi. E pa bliye bay videyo sa yon like pou mwen kounye a, pou nou kapab ankouraje mwen pou mwen pote plis videyo pou nou sou chanèl la. Ebyen, pa bliye tou kite yon kòmantè e pwomèt mwen ke w ap pataje videyo a. Mezanmi, m p ap sispann di chak grenn moun ki an Ayiti k ap antre an Repiblik Dominikèn avèk tou yon moun k ap viv an Repiblik Dominikèn ki toujou sou vwayaj nan wout lan, mezanmi, fè atansyon. E menm si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou toujou stab nan peyi a, fè atansyon, paske e pa sèl Ayiti ki gen kidnaping. Ebyen, genyen bandi legal an Repiblik Dominikèn ki chèche tout fason abiye an polis pou yo kidnape moun. Ann pati ansanm, ann nou koute vwa viktim nan k ap esplike tout bagay. Sa ki rive nou, li ekstrèmeman grav. Li grav paske nou menm, nou se yon antreprenè ann Ayiti. Mwen se direktè jeneral Enprimri Destima ki twouve l la nan Maglwa Anbwaz la. Mwen te genyen pou mwen antre an Repiblik Dominikèn jedi. Efektivman, jedi, mwen travèse fwontyè, mwen tyeke nòmalman, m fè papye pou machin mwen, tout bagay oke. Mwen te genyen avèk mwen madanm mwen plis bòfrè mwen ki se Faniola Ozias e Landy Junior Ozias. Nou t ap antre an Repiblik Dominikèn. E lòske nou rive, n ap fè wout la, se bòfrè m nan ki t ap kondui. Epi nou rive nan yon zòn ki rele Okowa de San Jose. Nou kanpe pou nou al manje. E lòske nou kanpe pou nou al manje, lè nou fin manje, m di bòfrè m nan, ban m kondui paske ou pa ka fatige kò w pou tout wout lan nèt, ban m kontinye. 10 minit aprè, mwen wè yon djip CRV, yon djip Honda CRV ki ap tante double m. Men, kòm etan done kote m wè l ap double m nan li enposib, m pa kite l double m, m peze avè l. Epi lòske m vin jwenn kote pou m kite l double m, kòm se pa kous m ap fè, ebyen m kite l double m. Imedyatman l fin double m, li pa kouri ankò. Li pa kouri fò ankò. E bò pa m nan, se li, li oblije, li okipe tou de liy yo. Li nan mitan, sa vle di menm si m ta fè agoch, m p ap ka pase, si m fè adwat, m p ap ka pase. E nan lòt bò kwazman an, chaje machin k ap antre. Donk, etan done ke mwen vin twouve m nan yon enposibilite pou m franchi, pou m fè otre choz, e lè m gade, kisa yo vin ap fè m? Yo vin ap fè m siy pou m kanpe. Lè m gade, mwen wè se lapolis, moun yo gen kepi, yo gen inifòm, toulètwa abiye menm jan. M di, non, la, m pa gen pou m krent anyen. Mwen ralanti. Imedyatman yo yo wè m ralanti, yo kanpe devan m nan, yo kwaze machin mwen epi 3 nèg desann, m ap di 3 polisye desann, yo rale zam sou nou, yo rale m sou volan mwen menm, yo mete m nan machin pa yo a, epi yon lòt monte volan machin pa m nan, ansanm avèk madanm mwen avèk bòfrè m, yo fè yon wout kontrè. E mwen menm, yo pran mwen, yo kouri plis de 3 zè de tan e demi, y al lage mwen yon kote ki rele 59, prèske Santiago. Donk, madanm mwen li menm avèk bòfrè m, yo pran yo, yo al avèk yo, yo retounen Oko a, yo antre yon kote avèk yo, yo kouri plis de 2 zè de tan e demi, yo lage yo bò yon falèz e yo pran machin nan, yo ale avèk yo. Yo ale avèk tout, tout, tout sa ke nou te genyen. Donk, sa ki pi grav, menm yon kachne ke m te gen nan figi mwen, yo pran l. Mwen te genyen tenis nan pye m. Mwen te gen tenis nan pye m. Mwen te gen tenis nan pye m, yo pran l. Mentnan, imedyatman yo pran m nan, m pral konprann se yon kidnaping, se lòske yo peze tèt mwen desann pou m pa wè kote m prale. E anplis de sa, yo pa mete m chita konfòtab dèyè a, yo mete m, yo lonje m tou long kote lè w chita nan chèz dèyè a, pasaje yo, nan mitan kote w mete pye w la, se la yo foure m anndan sa a. E m te vrèman enkonfòtab, ebyen m pase yon move moman, move moman, paske ke nèg ki dèyè a avèk mwen an, li friz mwen, li foure yon chemizèt nan tèt mwen, m pa wè kote m prale. E sa ki fè m twouve m nan sitiyasyon sa, se paske mwen te genyen yon machandiz ke mwen ta pral peye an Repiblik Dominikèn. Donk, malerezman, yo ale avèk tout bagay, tout bagay nèt, ikonpri paspò m ki te gen viza ameriken ladan l, viza kanadyen. Yo pran tout, tout bagay sou nou nèt. Yo, E sa w ap eksplike sa, w ap eksplike la, li pase sou tè dominiken an. Efektivman. Ki demach ou fè? Demach mwen fè, men ni. Mwen genyen papye sa a, ke nou kapab gade la, ki make República Dominicana Policía Nacional, Acta de Denuncia. Se li menm yo ban nou lòske kote yo al lage m nan, yo al lage m nan yon raje. A tout madanm ou pitit ou? Non, non, m pa t gen pitit mwen avèk mwen. Ok, madanm ou. Mwen te gen bòfrè m avèk mwen, avèk madanm mwen. Men yo menm, yo, kote yo lage yo a, nan teke grenn mo, teke grenn mo, yo jwenn Ayisyen ki vin ede yo, ki tradui pou yo, ebyen yo mennen yo nan yon pòs polis. E nan pòs polis sa, se li, yo menm ki fè kontak, ki mennen yo jiska Bani. E lòske yo rive Bani, epi mwen menm kote yo te lage m nan raje a tou, m t ap fè demach pou m jwenn èd. Ebyen èd mwen jwenn, mwen jwenn èd ayisyen ki al lage mwen nan yon komisarya. Kote yo lage m nan, se te yon komisarya ki te gen yon sèl grenn polisye ladan l. Ebyen li menm li fè kontak avèk biwo santral zòn nan. Yo mennen yon bakòp pou mwen, yo mennen m sur les lieux, yo fè foto kote m te ye a, eksetera. Aprè sa, yo fè kontak, yo mennen mwen al jwenn, alò yo mennen m Bani, men mennen m Bani an se nan prè de 5 ou 6 machin polisye yo mennen m, paske kisa k rive, chak kote, pa egzanp si w ap sòti la pou rive Petyonvil, ebyen y ap lage m Petyonvil, polis Petyonvil yo menm y ap mennen m Kenskòf, ensidsuit, pou jiskaske mwen rive Bani, e se la mwen ta pral rankontre madanm mwen avèk bòfrè m. Gras a Dye, Bondye fè nou sòti sen e sof, yo pa fè nou anyen ot ke sa. Men okenn nouvèl sou kesyon machin nan? Non, nou pa gen pyès nouvèl. Ki jan de machin li te ye? Ok, machin nan se te yon Ford Ranger pick-up nwa, ane 2018. Kisa l te gen ladan l? Li te gen ladan li tout efè pèsonèl nou. Li te gen tout efè pèsonèl nou, e pou, ikonpri kòb ke m ta pral achte, m ta pral peye machandiz la an Repiblik Dominikèn. Konbyen kòb konsa? Pou rezon de sekirite, m pa anvi bay chif la la. E Alexander Galvez se pa toujou Repiblik Dominikèn sa ou dekri nou. Donk la, nou. Sa yon ti aksidan. Tonbe dè nwi. Sa k pase? Kòman sa ka rive yon moun k ap travèse teritwa dominiken an pou sa sitwayen an eksplike la rive? Edouard Estima. La nou toujou, mwen m toujou di sa isi a wi ke ba yo pa tèlman woz lòt bò a gen pwoblèm e m di w tou gen koripsyon, vòl, brakaj men ame se yonn nan se yonn nan se yonn nan maladi ki Sendomeng koripsyon e vòl, brakaj pi rèd ke kowona an Dominikani kounye a e la il revient à Haïti m kwè ke depi yè nou te pale avèk anbasadè ayisyen an e ki pran sa an chaj ebyen la tou. Fò ke nou pale tou avèk anbasadè dominiken tou la paske pliske yo ba w yon dokiman, sa se yon dokiman dominiken li ye, e leta dominiken dwe reponn nou la, e li ta enpòtan tou pou rantre an kontak avèk anbasad dominiken an Ayiti pou ke yo fè se ke de dwa. Paske non sèlman sa se yon non sèlman nou pran move imaj tou, men tout map di ayisyen nou ka wè Sendomeng nan tou, ya, ki kote pou n ale? Si nou rete la yo gen pwoblèm, lòt bò gen pwoblèm, e ankò se pa plizyè moun, plizyè fwa gen machin, gen dominiken lè w rive nan fwontyè a gen ka ba w presyon. Depi yo se ayisyen yo ye menm, depi yo plak ayisyen an, sa vle di ke la se yon pwoblèm li ye. Alò, nou mande plis efò bò kote leta ayisyen ki nan panyòl pou nou pa jwe paske imajine ou ta tout fanmiy ou pran machin nan tout sa. Sa di ou fè 3 zèdtan ap kouri. 3 zèdtan edmi. Sa di menm si m ta sòti la m al Okay tou, m pa jwenn yon grenn polisye sou wout lan tou. Paske si mesye yo abiye avèk inifòm lapolis pandan ke se de bandi, yo pa kwaze avèk ankenn patwouy tou ki te ka kanpe yo tou, menm jan si m ta sòti la m al Okay epi m pa jwenn yon grenn polisye sou wout mwen. Si w pèmèt mwen reponn Pierre Renel, alò se Guerrier Dieuseul. An reyalite, menm si yo te rankontre yon bakòp polis, yo pa t ap konnen. Pou jan yo mete m nan, kote yo mete m nan, e yo foure yon chemizèt nan tèt mwen, yo, chak kote y ap pase, depi li nesesite ke yo ralanti, yo peze m plis pou m antre nan fat kote yo mete m nan. Men machin yo an li menm, se yon machin vit yo, vit la pa tente. Vit la tente. Vit la tente. Vit la tente. M pa konn si se Galvès k ap reponn kesyon sa. Ki konsèy koulye a ou menm ki viktim, Galvès, ou menm ki konnen Repiblik Dominikèn trè byen, ki konsèy ou ka bay moun ki ap travèse lòt bò a aprè sa k rive? Bon, premyèman, lè nou, depi moun nan, depi w gen yon machin nan men w, w ap al Santo Domingo, fè anpil atansyon, men tou, konsèy m te ka ban nou la, depi Ayiti a tou, e ba yo pa fin bon Santo Domingo. An nou gade lakay nou, paske imajine w sa l ta pran achte yo, se paske si l t achte an Ayiti, yo t ap koupe kou l nan pri yo t ap ba li a tou. Sa vle di ke gen yon amelyorasyon pou nou bò lakay nou, e m kwè ke se nan pa ka viv nou menm an Ayiti ki fè Ayisyen ap ale konsa, Ayisyen ap pèdi kad. Okontrè, ap achte kay, y ap pran kay yo nan men yo tou, y ap fè yon seri de bagay ki pa sa, se paske nou menm nou pa kolabore isit. Alò m kwè ke yon antreprenè konsa ki ap achte, fòk gen yon magazen ki ta bay an gwo, ki vann yo. Men si w ta pral achte lòt bò a, nou pa genyen l bò isit nou menm. Se pa paske nou pa genyen l bò isit. Men l pi bon mache lòt bò a. Se paske y ap koupe kou l, y ap chatre l. Se sa k fè l oblije ale. Akoz de yon chatri, kounye a men li pèdi machin li. Donk nou chatre l tou sou fwontyè avèk frè yo. Non, ou di se mwen, men e pa mwen. Se mwen di. Nou pale de dominiken yo. Non, ou di se mwen. Non, atansyon frè yo. Bon, Alexander, ban m di w. Gon yon moun ki di m, èske w okouran de pratik sa a? Dominiken yo gon lòt teknik pou vòlò ayisyen, yo klaksonnen w, fè w siy ke machin ou gen pwoblèm, yo kanpe, yo kanpe w, yo montre w ke ou an pàn, epi dan la foule, yo fouye machin nan, yo vòlò sa w genyen. Se vre? Bon, e se vre, men li trè ra pou yo fè l. Sof ke mwen di w, depi ke w janbe fwontyè a avèk machin nou, gen yon pakèt rega fò w genyen. Sa vle di ke gen yon seri de Ayisyen lè yo janbe nan fwontyè a, yo pè moun an nou, men nou pa pè moun nan, m gen machin mwen dayè, e sa k fè wè m byen kontan, ou pran novè avèk machin nan fwontyè a, ou fè papye, ou fè asirans, piske w fè asirans machin nan avan, e pa vre ou fè asirans li, kounye a asirans lan dwe remèt ou machin nan, paske ou fè asirans pou li. Okontrè, se sa k fè mwen di konsa, Leta ayisyen, ou sipoze al nan ministè afè etranjè, sot nan radyo a la, yo dwe tan pase w, piske w gen yon asirans, asirans, pase, pou ki, pou ki peyi? Pou ma, non, pou Santo Domingo, lè w antre, lè w pase avè yon machin, ou dwe fè asirans machin nan dabò. Non, men èske l kouvri vòl? Non, sa vle di ke, non, nan ka sa, li dwe kouvri l paske machin nan se dominiken menm ki pote l ale. Non, e pa nan ka sa, non. Non, nan ka, non, nan ka sa. Non, men, sa se yon dokiman ki ekspire, sa m ap montre nou la, men nan machin nan, sa k nan machin nan, li ajou. Li ajou. Sa se youn ki te ekspire ke m te gen depi ane dènyè. Non, men kisa yo di yo kouvri ladan l nan asirans? Bon, yo pa di m anyen. Non, asirans la, li kouvri aksidan pou yon peryòd. Alò, nan ka pa, nan ka pa misye a li menm, non, non, nan ka pa misye a li menm, kòm se vòlè dominiken ki pran machin nan men misye, e lapolis nasyonal dominikèn ba li yon papye, yo bay yon akt, yo fè yon konsta ke machin nan reyèlman se dominiken pran l kounye a la, e se ou menm, ou dwe al nan minis afè etranjè, ou dwe al nan anbasad la, pou yo kapab reponn ou, paske se pa yon pran. Men jodi a ankò, ki koz, koz la ki fè Ayisyen yo ap prale, se paske nou menm pa bò isit, lè moun nan bezwen achte yon bagay, ou ap bezwen achte yon machin, yon pyès machin, ou bezwen achte yon, se kou yo koupe, se yonn nan, se yonn nan bagay. Si nou pou nou pa vle sa rive ankò, kisa pou nou fè? Nou dwe mete nou an kesyon pou ke nou ede pòch pèp la tou, paske gen yon seri de bagay n ap achte Ayiti, gen yo Ayiti, men nou oblije ale nan panyòl achte yo, e se nan sans sa ki fè toutotan ke nou pa ka pran konsyans ke nou gen moun pou nou nan peyi a, ebyen sa ap toujou pase. Se byen malere. Alexander Galvez, nou te nan ti koze nan panyòl, pa konnen ou t ap ajoute, paske la nou pral fini, pou nou jis pran yon dènye pwen pou nou fini a ti koze nan panyòl. Ok, e an tou dènye lye, m ap remèsye tout moun ki te ede m, ki te ede madanm mwen avèk bòfrè m nan sikonstans ke nou te ye. Pami lèkèl nou genyen yon mesye ke nou rankontre an Repiblik Dominikèn ki se Carlos, bon nou pa gentan sonje pran rès non li, se Carlos, li desann kabann li, li ban nou dòmi e nou te dòmi vrèman pèzibleman. E n ap di ke tout moun k ap tande m, k ap gade m la, An nou kontinye fè Bondye konfyans paske gen kote m sòti la si se pat volonte Bondye m pa tap m pa tap m pa tap la jodi a pou m ap pale pou m ap temwanye la donk m ap di mèsi ak tout moun ki te ede m ni ni kilomèt 59 la ni kote yo te lage madanm mwen an ni tout lòt moun nèt ki ban nou èd n ap di yo kontinye n ap di nou se pa an menm tan n ap di nou se pa tout ayisyen ki pa bon menm si y ap di ayisyen pa bon ayisyen pa bon se lè w deyò pou konprann kisa ki ayisyen an. Wi, dèfwa w jwenn bon grenn. Donk se pa tout dominiken ki pa bon tou Alexander Galvez. Non, son bon dominiken. Non, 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 pa son kesyon mare, atansyon, atansyon, ou vle lage yon bòl cho nan men m maten an la, men kanmenm.